laj pastè Blaze? M pa renmen fè sa. Kot pastè William? Ah, misye li Miami. Yo di madanm ou kite w. Èske w ka ban nou rezon k fè l kite w la? Bon, nan tout renmen e gen kite, bon. E nou kite. Dènye fwa w te fache, sa k te fè w fache? Madanm mwen ki te kite m. Yon mizik septan ou renmen anpil. E aprè bal la, ap ban m nouvèl la. De komedyen prefere w. Mazora, Pastè William. Konbyen kòb apeprè ou genyen sou kanè bank ou? Oh, m etire souvan, m etire souvan, m pa konnen. Yon mesaj pou Jovenel Moïse. M di misye pran tèt li, bagay yo nan moman yo grav nan men nou, donk nou pa ka soufri ankò. Ki pi gwo bòykotaj ou sibi deja? Jiskaprezan, yo pa janm ka ban m pase nan pwogram yo, festival yo. Yo pa janm ka mete m paske yo di e betiz m ap di. Epoutan, anpil ladan yo e betiz y ap fè. La Planta ou Carel Pèd? Bon, Carel Pèd. Wi ou non? Pastè Blaze konn kondwi machin? Wi, m pa gen lontan. M fè sa dènyèman m al Miami an, m aprann kondwi nòmalman. Nan ki matyè ou te pi bon lekòl? M te bon nan, m pa ka di matyè fekal, men m te bon nan matyè, nan ki matyè m te bon? M pa raple m nan ki matyè m te bon. Legliz ou seremoni vodou? Tou de itil mwen. Ak kiyès w ap viv lakay ou? A moun. Yon pwovèb kreyòl ou renmen anpil. Bat chen an tann mèt li. Ki pafen prefere w? M pa gen, depi m santi bon. Yon pwogram ou te jwe ki te plis make w? Se yon pwogram m te al jwe a Paris an 2015, kote tout moun t ap ri, vomi, pipi sou yo. Se nan Festival du Rire à Paris 2015. Men, yo pa janm pale de sa, men si m te vòlè, premye moun ki t ap sou Facebook, se mwen menm. Yon peyi ou anvi al vizite? M ta renmen vizite tout peyi nèt pou m wè kòman yo ye, paske jan peyi sa ye la, e Ayiti la, li fè pè anpil, donk m ta renmen vizite tout peyi nèt. Yon move moman w pase nan lavi w? Se te Tigwav, yon pwogram mwen t al jwe, e yo pa t ban m rès kòb mwen, m t ap revandike, mèt pwogram nan te frape m, kraze linèt mwen, m pa janm bliye sa. Kilè w konte retounen ak prèch yo? Mwen fè prèch, m toujou genyen. Resamman m gen yon albòm ki fèk sòti men e bòykotaj ki fè albòm yo pa ka mache. Men m pa janm pa fè sa. Paske m pa yon atis ki parese, m toujou ap travay mwen. M toujou ap travay. Donk resamman m sot avèk yon albòm ki rele Levanjil Mafya ki gen 8 trak sou li. Donk nou konnen Ayiti se kolonn ki bat nan moun k ap debat yo. Ki pi gwo rimè w tande sou tèt ou deja? Ah, yo toujou di m masisi, chak ane yo bat mwen. E chak kanaval, yo toujou bat mwen. Men, nou konnen e konsa li ye. Depi se atis ou ye, fòk gen bagay sa yo. M pa pè yo. M fin abitye avèk yo. E an 2009, m te fè yon kanaval ki te rele Tomat an plenn pòm. Yo di 9 masisi te pase sou mwen. M pi djanm. Y a pase sou nou anvan. Sèks ak ou san prezèvatif? Oh! M renmen sa anpil. Prezèvatif la se li menm ki pi bon. Donk m konseye tout jèn yo fè sa paske gen anpil lòt maladi ke nou ka pran, gwosès prekòs, tout bagay. Donk li pi bon lè w fè l avèk prezèvatif. Lis 5 atis ki pi real pou ou. Mazora se youn ladan yo, Pastè Blaze, Blaze One, Wendy, kiyès m ka pran? Bon, kòm se yon nèg m renmen anpil, m pran l, Mechanste. Afè pa m. Kijan w defini bon zanmi? Bon zanmi se yon moun ki la pou ou nan bon e nan move moman. Donk, kit ou gen kòb, ou pa gen kòb, nou ka toujou dyaloge, pale, konn kijan m ye, sa m ap regle. Epi, si nou gen pwoblèm tou, moun pa bezwen konn sa n te konsome. Pa egzanp, si m te konn bwè byè avèk entèl, l ap di, a, ou chanje te konn bwè byè. Donk, bon zanmi, se yon moun ki toleran e ki asepte w jan w ye a. Kèlkeswa pwoblèm ou gen avè l, moun pa bezwen konnen l. Ki pi gwo sekrè Pastè Blaze? M pa gen sekrè. M se yon nèg ki, si w wè m nan e konsa m ye. M pa gen sekrè. Yon mesaj pou tout moun k ap viv ann Ayiti toujou. Enben, m ap di yo ke kenbe fèm, pa lage. Nou p ap bay vag, paske si nou bay vag, peyi a l ap tonbe nan men nou. Kiyès ki peyi a? Se nou menm ki reprezante peyi a. San nou menm pa gen peyi. Donk, m panse ke n ap viv nan moman ki pi difisil la. Donk, si nou bay vag, enben, peyi a li menm, l ap plonje avèk nou. Donk, se yon revèy nasyonal, konsyans nasyonal, epi chanje mantalite nou ki pou chanje sa, paske nou gen anpil pwoblèm. la, èske.